Ok, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Èske nou anfòm? M pa ka di nou anfòm paske m konnen ki pwoblèm k ap travèse peyi Dayiti. Ok. Sou ki pwoblèm k ap travèse mond lan, se pa peyi Dayiti sèlman. Se poutèt sa mwen mete chapo m byen ba pou m obsève yon minit, yon segond silans nan memwa tout moun ki mouri anba kowonaviris. Se poutèt sa tout moun ki te gen paran w ki mouri nan kowonaviris, mwen swete nou kòdoleyans. Mwen swete ke Bondye pran nanm moun sa yo nan paradi ansanm avèk li. Se poutèt sa mwen ta swete nan mwa k ap vini la ki se mwa jwen ke yo jwenn yon vaksen pou anpeche tout moun sa yo k ap mouri nan lemond lan ta mouri. Malgre anpil rimè k ap kouri di konsa se Bill Gates, se entèl ki kreye maladi a, men nou menm nou pa wè, nou pa konnen, poko gen prèv, poko gen bagay ki pwouve ke se li menm ki reskonsab, se Lachin ki reskonsab, tou senpleman nou konnen se yon grip ki vini. Se poutèt sa, poko genyen medikaman pou kowonaviris, m ap envite nou, sa yo mande nou se lave men nou jisko koud, epi fè anpil efò pou nou pa pran nan maladi kowonaviris paske yo di depi w pran anpil vitamin C, nou konnen vitamin C yo ki se sitwon, tout bagay ki gen si ladan yo, ki gen chadèk, se avè yo ou ka manje pou anpeche w, kawòt pou anpeche w pran kowonaviris la. Se poutèt sa m ap mande, m ap adrese m ansanm avèk dyaspora k ap viv Etazini, k ap viv Nouyòk, k ap viv tout kote nan mond lan ki gen abitid fè bwat voye ann Ayiti, pou yo pran prekosyon, pou yo pran prekosyon pou nou pa detwi lavi ti pèp ayisyen an. Paske apre kowonaviris la, m deja konnen li ka fini nan lemond, men nou menm nou ka kòmanse ap detwi moun. Paske mwen gen yon vag ide de wè pakèt mil moun k ap mouri. Nan Jan Gonayiv mwen te wè dè milye moun k ap antere, Bondye te mete nou deyò, nou pa ta renmen rewè sa ansanm avèk grip kowona ki se dyaspora nou yo, ki se mèt peyi a, se gras a yo menm ki koz pèp ayisyen an egziste, pou se nou menm ki pwal lakoz pèp sa a mouri, nan pèpè n a pral voye nan peyi a, nan bagay n ap voye nan peyi a ki petèt pwal sove lavi kèk ti malere, men konsa tou ki pwal detwi lavi malere sa yo, ki pwal detwi moun k ap mete pèpè sou yo, ki pwal detwi tout popilasyon ayisyèn nan. Toujou bat lè n ap fè bwat yo pou nou voye ann Ayiti, n ap bat pou ke bwat sa yo se yon seri de bwat ki dezenfekte. M pa konnen kisa nou pwal fè pou nou ta lave bagay sa yo, pou nou ta dezenfekte yo anvan nou voye yo ann Ayiti, men fè anpil efò, sitou nou menm silvouplè k ap ranmase bagay atè Etazini, bat pou se pa rès kowonaviris, pou se pa vye bagay yo te jete nan garbage lopital, pou se pa yo menm n ap pran pou nou voye nan peyi Dayiti. M ap mande nou an gras, nou menm, swete ou menm k ap gade videyo sa, silvouplè, pataje l, pataje l, pataje l pou anpil moun ka gade l, pou pawòl la ka rive nan zòrèy yo. Paske, si anpil moun tande mesaj la, yo kapab konprann nesesite pou yo pa al ranmase bagay ki soti lopital, bagay yo jete atè pou voye ann Ayiti. Inosamman, moun nan k ap ouvri bwat la, li p ap konnen, l ap mete lavi l an danje, l ap mete lavi pitit li an danje, e l ap mete lavi antouraj li an danje, e menm lavi popilasyon peyi Dayiti an danje. Paske lè gen 10 moun ki enfekte nan yon katye, li ka enfekte tout katye a, e katye a pwal enfekte tout zòn nan, e tout zòn nan pwal enfekte tout vil la, e vil la ap enfekte tout peyi Dayiti. Se poutèt sa ou menm k ap gade videyo sa, ou gen yon nesesite pou ou pataje l sou Facebook, sou YouTube, sou tout rezo sosyo yo pou nou fè mesaj la pase pou mwen, ansanm avèk dyaspora nou yo ke nou pa gen anyen avè yo, ke nou renmen yo anpil, paske se yo menm ki kenbe ekonomi peyi Dayiti. Si se pat yo menm, pou le moman nou pa konnen kisa pèp sa a t ap fè. Se poutèt sa m ap mande w ou menm, si w ta anvi voye bwat ann Ayiti, bat pou tann se lè kowonaviris la gen yon bon 5 mwa, yon bon 6 mwa fini, kote yo gentan boule tout bagay ki pa bon, ki gen kowona, ki te moun mouri ansanm avèk yo, avan ou ranmase yo pou voye nan peyi a. Paske w gen dwa pa gen manman w nan peyi a, w gen dwa pa gen papa w, men w gen matant, ou gen tonton, ou gen kouzen, ou gen kouzin, ou gen yon fanmi lwen ki ka pran nan kowona a, ki ka pran nan kowona a, ki mouri, mwen konnen ou pa ta swete ke sa rive, ke se ou menm k al ranmase bagay atè pou ka fè 2, 3, 4 mil dola ameriken, 5, 6 mil dola ameriken tou ki pral koz lanmò 10 mil, 20 mil moun ann Ayiti. Silvouplè, mwen priye nou an gras ou menm k ap pran bagay voye Ayiti, ke nou pridan. Ok, m ap di nou yon lòt gran mèsi ankò ke nou pral konprann mwen. Se pa paske mwen rayi nou, se pa paske m vle fè yon videyo pou m ap di, men mwen se yon moun ki prevenan, ki renmen gade pi lwen ke apre kowona. Paske si kowona detwi mond lan, Ayiti ap pi mal. M pa pral di detwi, m pa konnen kisa, ki mo mwen ka anplwaye, se pa detwi m pral di kowona detwi Ayiti avèk bagay sa. M pa ka di Ayiti gen dwa pa gen moun ki egziste ankò. Paske pèp ayisyen renmen pèpè, tout moun renmen pèpè, depi yo voye je yo ta wè on pèpè ap ouvri yon kote moun nan ap kanpe pou de twa segonn. Li gen dwa pa prann pandan pèpè a ap ouvri, men yon moun ki te kanpe pandan pèpè a ap ouvri a, l al pale ansanm avè l, paske nou deja konnen ni nou menm, ni peyi Dayiti, ni Afrik gen yon sèl koutim kote tout moun se chita ansanm, pale, yo pa bezwen konnen, paske Ayisyen nou deja yo di l souvan, ke Ayisyen se Sen Toma, se lè yo wè yo kwè. Moun nan gen dwa gen maladi a la, yo pa gen de twa bagay pou yo di, dyab k ap manje l. Ayisyen, kèlkeswa epidemi ki genyen k ap detwi moun nan, yo toujou di se dyab k ap manje moun nan, se poutèt sa, ou menm ki gen yon ti ide, ki plis konprann ke moun sa yo, ki plis konprann ke moun sa yo, eseye fè anpil efò nan sa n ap voye nan peyi Dayiti. Mwen byen kontan ou te pase ti moman sa ap pale ansanm avèk nou. W ap tande nou. M ap tann ou an kòmantè. M ap tann ou an kòmantè anba videyo a. Silvouplè, pataje l pou nou tout kote epi like yo. A la pwochèn fwa avèk yon lòt nouvèl videyo. M panse k ap pi bèl ke videyo sa. A la pwochèn e bizou, babay..